M ap gade nan nivo ke m wè Janmsotba gentan ap met tèt li, blofè, ap bay tèt li yon pozisyon, montre tèt li kòmsi pa egzanp se tou pwisan, li gen kontwòl sitiyasyon. Non, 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 non. M pa kwè l, m pa kwè l osi senp e fasil. M ta gen Etzer Emile, de gran entèlektyèl, nèg rafine, konprann, m ta gen menm Fernando, bèl entèlektyèl. Nou gon pakèt lòt bèl entèlektyèl ki sou entènèt lan. Epi kounye a m pral pran Janmsotba, k ap ranse avèk yon vye pwodui, epi yon pakèt blofè ap mache ap bay rans. M pa gen pwoblèm avèk Janmsotba. Fè mesaj sa jwenn Dadou diw sa pou mwen menn paske anpil moun ap voye mesaj ban mwen ap dim ki Janmsotba Dadou diw sa ap frape w Dadou diw sa ap frape w e di moun yo Dadou pa frape m menn paske Dadou se ekip mwen li ye Dadou se nèg ki fè m goumen 2 ki nèg ki ede m nan 2 batay deja batay Boss Ben avèk batay e mwen patnè fou Boston an kòman se rele Pè Jojo. So Dadou pa nèg menm lè m ta bwè kleren m tap janm kanpe anfas Dadou ok menm lè misye ta frape m m pa tap janm kanpe anfas li men m konn entènèt la son bagay kòb li ye bon m pa kwè Dadou tap desann nan nivo sa menm lè Jimmy Danger te di misye pa gen anyen li pap fè pou kòb menm bagay madanm ni bon bagay sa yo bagay pèsonèl nèg la bagay sa yo pa enterese m yon sèl bagay map di w Ti John asire w ke ou koupe sa w di ou bay Dadou l pou mwen di Dadou M gen 2 moun m pa janm atake nan lavi m. M pa atake moun lè m te nan mizè ki te konn lonje yon pen ban mwen. M pa atake yon moun ki te ede m nan yon goumen yon fwa nan lavi m. Ok. So, di Dadou, si se yon kòb ke yo ba li, remèt kòb la si l ta vle pou m reponn li sou entènèt. Ou di mwen di Dadou yon lòt bagay pou mwen. Si se yon kòb ke yo ba li, l vle fè kòb la. Paske mwen, m renmen, m respekte, m renmen moun ki ban m love. E jis voye yon mesaj ban mwen an ami, di Janmsotba m gen yon kòb la yo ban m pou m frape w. Pran pòz ke wap atake m, wap goumen pou n fè entènèt la bèl. Sa m pap gen danje paske si Dadou genyen, se mwen ki genyen, ok. So map oblije fè sa paske misye te ede m nan goumen, map ede l fè yon kòb tou. Ou konprann? Men kanpe anfas Dadou jamè. Dadou mèt rantre slogan an. Janmsotba pap janm okipe w frè paske love is love. Depi w ban m love yon fwa nan vi m pou jiskaske m mouri. M pap janm atake w. E ou wè m fè l avèk Nerline Valcourt tou. Ou wè l te konn ap tire ti pwen, m voye mesaj ba li, m di Nerline Valcourt pa fè sa. Ou te ban m love. Pa eseye kanpe anfas mwen pou moun ki atake m. Ok? Enben Dadou, se menm leson an tou frè m. So, m pa janm konpare tèt mwen nan bagay entèlektyèl a pyès nèg. M wè w ap site non yon pakèt nèg. Malerezman, m wè w pa site non w. Pou mwen menm, m mete w nan kad yo tou. Bon, kòm petèt ou ka pa vle vante tèt ou, paske yo toujou di sèl pa vante tèt li. E men m konprann sa. Men mwen menm, m foure w nan kad entèlektyèl yo, w ap mete yo tou. Men m p ap janm konpare m a Estime, m p ap janm konpare m a pyès nèg. Dayè, ou wè lè m ap batay, se entèlektyèl yo m rele. M te fè apèl a Estime, m fè apèl a lòt moun, ou konprann. So, entèlektyèl pa konpare tèt yo a entèlektyèl, men entèlektyèl ini tèt yo pou yo ka fè yon travay. Antoulèka Dadou, love is love, ou konprann. E nèg yo pi gran pase m, nèg yo ka etidye plis pase m, yo ka gen plis entelijans pase m, yo ka pi entèlektyèl pase m. E se moun sa yo Ayiti bezwen. Ou pa bezwen panse. Jodi a nou jwenn Janmsotba, pwofite de sa. E m ap fè nou konnen tou, menm lè pa gen moun ki pa pran nan konplo. Jezi Kris ba nou prèv, li menm ki pwisan, li moutre w yo, yo fè l nan konplo epi yo tiye l, men l moutre l leve kanmenm. Men mesye, Theriel Thelus gen anpil kontak. Menm lè Theriel Thelus ta fè tiye m demen, menm lè Theriel Thelus ta fè arete m demen, men m ap mande nou yon sèl bagay, leve m ansanm avèk lapè nan peyi a. Leve m ansanm avèk timoun yo k pral lekòl nan peyi a. Leve m ansanm avèk timoun yo k gen posiblite nan peyi a. Leve m ansanm avèk nèg ki fè katran inivèsite k ap etidye kominikasyon ki pa gen valè nan peyi a. Le, Theriel tande m mesye se mwen k ap pale. Theriel Thelus ka fè tiye m. Paske m tande Fantom di Theriel Thelus te voye tiye l ki kote sa? Sa l fè pou Fantom nan l ka fè l pou mwen tou. Si Theriel Thelus ta fè arete m nan konplo, si Theriel Thelus ta fè tiye m nan konplo, silteplè pèp ayisyen, leve ti jèn yo pou yo ka jwe foutbòl. Kontinye travay la, kontinye wout la. Jovenel te toujou ap mande nou sa, men li mouri Janmsotba pou vini. Demen m ka mouri tou, fon lòt vini. Pa kite nèg a mikwo kraze jenès la. Pa kite nèg a mikwo kraze geto yo. Pa kite nèg a geto fè ti jèn yo pran zam nan men yo, agase yo pou y al tiye moun. Pa kite nèg a mikwo fè nou panse ke nou pa moun. Pa kite nèg a mikwo fè nou panse yon sèl mwayen ou ka moun nan lavi w se zam pou w genyen, se kòb kidnapin pou w gen nan men w. Si m fè l, ou ka fè l pi byen pase m. Paske m moutre w wout la. M eksplike w kote m sòti. M eksplike w kiyès ki manman m. M eksplike w kiyès ki papa m. M eksplike w kòman m t ap viv. M di w ke m t ap viv nan yon ti chanm kay, de ti chanm kay. E pa menm de, menm jan l fèt la, bon kòm manman m te met yon pòt bare l, ann di de. Men twalèt lakay mwen jodi a pi gwo ke chanm sa yo. M t ap viv ladan l a 5 moun. Manman m konn ap dòmi, lè m leve a 3 zè di maten pou m al pipi, m tande hum, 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 hum. Lè m leve m di manman cheri sa w genyen? Li di m kay la gen 3 mwa la a, 300 dola ameriken chak 6 mwa. Li di m kay la gen 3 mwa la a, li pa peye men mèt kay la ap pase la chak maten. M poko wè kibò m ap jwenn 300 dola ameriken an, 300 dola ayisyen an pou m peye kay la. Men jodi a manman m pa janm travay a moun nan lavi depi lè manman m met pye l Kanada. Mande manman m sa k rele travay li pa konnen. Men m te pote l sou do m, m mete l lekòl. Manman m ka li jodi a, Manman m ka ekri, manman m ka fè apèl jodi a. Fier de manman w kèlkelanswa moun ke li a. Ou pap janm gon lòt manman. Manman Obama pap janm manman w. Obama pap janm papa w. Hillary Clinton pap janm manman w. Trump pap janm papa w. Kèlkelanswa manman ke w genyen an, fier de li epi fè l moun ke w vle nan lavi w la. Men pou fè sa, ou sipoze kenbe tèt ou dwat. Jan w wè m fyè m ap di w m p ap vann dwòg pou nèg la a jodi a. Jan w wè m fyè m ap di w m p ap voye zam ann Ayiti pou nèg vre. Jan w wè m fyè m ap di w m pa gen pati politik vre. Pati politik mwen se love li ye epi pou Ayiti chanje. Kèlkelanswa se Mateli m ka sipòte demen m ap sipòte l. Depi l ta vle fè yon bagay serye. Kèlkelanswa se Jude Celestin m ap sipòte l. Kèlkelanswa se Moïse Jean Charles depi l ta vle chanje pou l fè yon bagay serye m ap fè l. Kèlkelanswa se Babekyou ki ta vin prezidan demen, li vle sipò m pou l fè Ayiti mache m ap fè l. Kèlkelanswa se Theriel Thelus ki ta prezidan Ayiti demen, depi l ta vle resevwa m m ap parèt ak kontak ke m genyen yo. M pa gen kan. Kan m se Ayiti. M pa phtk. M pa di m p ap janm phtk. Paske se depi vizyon an bon, depi rèv la bon, depi objektif la bon, m ap antre ladan l. M p ap di m p ap janm Guy Philippe. Depi objektif la bon, depi rèv la bon, m ap antre ladan l. M pa di m p ap janm Jude Celestin. Depi objektif la bon, rèv la bon, m ap antre ladan l. Paske rèv mwen, objektif mwen, se pou lòt jèn tankou nou yo, tankou m yo, ki pase mizè yo, ki nan mizè jodi a, ka vin yon jou pou yo temwanye. E temwanyaj nou menm, e sa sèlman k ap fè m santi m rich. Paske lè n ap temwanye, n ap di men ki moun ki te ban m espwa. Non m sèlman nou site. Paske lontan lè yo te konn ap site non m, se pou yo di m se pitit yon machann chabon, se pou yo di m se pitit yon moun sòt, se pou yo di m se pitit deyò, se pou yo di m papa m pa okipe m, se pou Theriel Thelus di ke tout fanmi bò papa m yo se vòlè, se pou yo y ap bat fanmi bò papa m yo nan komisa, bon ki Theriel Thelus ki mele m, dat m ap di moun yo fanmi bò papa m pa enterese m, m ba w enfòmasyon, m fè w vann tèt ou pou m moutre pèp ayisyen. Kominikasyon se verifikasyon, se fyabilite, se kwayans. Paske yon fo mesaj ke w voye, li ka kapab kraze yon peyi. Yon fo mesaj ke w voye, li ka kraze yon zòn. Men jiskaprezan pèp ayisyen m ap mande nou yon sèl bagay. Mande Zokiki pou l pran pozisyon. Mande moun k ap bay Theriel Thelus pwomosyon yo pou yo pran pozisyon. Mande minis jistis la pou l pran pozisyon. Mande komisè di gouvèneman an pou l pran pozisyon. E si Zokiki, anrejistre sa fè l jwenn Zokiki pou mwen. Anrejistre sa fè l jwenn Zokiki pou mwen. Si Zokiki pa fè menm jan ak nèg Sonje Bank yo ou nèg Unibank yo te gon skandal ki te parèt. Yo te mande moun nan pou l demisyone. E yo wè l fè l demisyone vre. Twoudo pèp la leve nan mouda l. Nou wè l demisyone vre. Nan baskèt, nan foutbòl, depi prezidan ap mal fonksyone, depi yo fè gaf, yo fè yo demisyone. Si Zokiki pa voye yon lèt fòmèl nan radyo l pou l di Theriel Thelus, nou pa sèvi avè w ankò. Pou lòt moun ki bay Theriel Thelus radyo yo, pa fè l, sa di nou radyo yo se yon gwoup gang yo ye vre, se Ayiti ke y ap kraze. Pèp ayisyen ban m reprann ankò. Ban m reprann ankò. Zokiki, Jean Renel Senatus, ou se yon avoka daprè sa m tande. Dwa ou konn dwa. Ou konn kisa sa vle di lè yon moun ap bay fos enfòmasyon. Ou konn kisa sa vle di lè yon moun ap bay difamasyon. Theriel Thelus, k ap travay nan radyo w, ki travay de konsè ansanm avè w. Theriel Thelus, k ap travay nan radyo w, ki travay de konsè ansanm avè w. Pèp ayisyen, Nan non Sexy, Theriel Thelus akize l, di l ap vin avèk prèv ke Sexy gen zam nan men l. Jiskaprezan, foto a poko parèt. Theriel Thelus itilize radyo w pou l itilize yon fo sniper pou fè tiye moun Kafoufèy, boule moun Kafoufèy. Ou pa janm revoke l, ou pa janm fè yon nòt, ou pa janm fè yon eskiz. Theriel Thelus agase Babekyou, li fè Babekyou al boule Dèlma. Ou poko janm di anyen, men m ba w prèv tanjib e palpab ke Theriel Thelus pa gen nivo pou ba l radyo pou ap endwi yon pèp an erè. L'erreur est humaine, cela pourrait se comprendre, mais persister dans l'erreur est diabolique. Roudy Sanon di l gon zanmi l ki fè l li deja. Babekyou di ke li gen sòlda l ki konn ap fè l li deja. Sniper fè l li. Lòt moun fè l li. Janmsotba resaman, m bay Theriel fos enfòmasyon. M itilize yon pakèt fo non bay Theriel. Li bay fo non papa m. M bay Theriel fo bagay m di l men kòb Janmsotba scamè moun. Poste tout bagay sa yo. M ba Theriel fos enfòmasyon avèk yon fo sapouto. M ba Theriel fos enfòmasyon. L ap chat nan yon jou Theriel poste 25 fwa. E w toujou ba l radyo w pou l ap fè bagay sa yo. Èske se yon kò gang vre? Èske radyo w la se Ayiti l ap kraze? Èske radyo w la, èske w kenbe Theriel pou lè? Paske nou konnen depi gang ap fonksyone p ap gen eleksyon, peyi a p ap janm an pè. Èske radyo w la gon travay l ap fè ansanm a Theriel Thelus? Lòt moun yo ki gen radyo yo, èske nou gon bagay espesifik n ap fè a Theriel Thelus? Paske Sogebank ou Unibank te gon skandal ki te pete. Yo te fè moun nan demisyone. Ok, Sogebank, Sogebank te gon skandal ki te pete. Yo te fè moun nan demisyone. Trudeau fon erè. Premye minis du Canada, yo fè l demisyone. Te gon basketball player ki rale yon zam nan yon videyo TikTok ke l ap fè. Yo retire l nan ekip la. Barcelone, prezidan te, ansyen prezidan te fè yon erè. Yo fè l demisyone. Direktris, ok, chèf sèvis sekrè. Trump manke pran bal nan men l. Yo fè l demisyone. Men jodi a, kisa w ap tann? Pou mete yon lèt fòmèl pou mande pèp ayisyen eskiz a yon nèg ki itilize yon fo sniper. A yon nèg ki pran fo enfòmasyon pou l vin fè difamasyon sou Janmsotba kòm vòlè, kòm nèg k ap itilize kòm fanm, kòm nèg k ap ki alye gang. Kisa w ap tann? Yon nèg ki di yon sexy gen zam nan men l li wè l ap vide nan videyo l gen zam nan men l. Kisa w ap tann jodi a pou moun ki ba Theriel Thelus radyo yo? Kisa n ap tann pou n fè yon lèt fòmèl sou platfòm nou pou n di Theriel Thelus kontra nou kanpe ansanm avè w? Èske se gang k ap apiye gang? Èske se gang k ap fè k ap bay moun may pou agrase bandi pou radyo ka fonksyone pi byen? M pa konnen. Zokiki, Renel Senatus, pawòl la nan men w, boul la nan pye w. Pou pèp ayisyen ka konprann, m pale pawòl la, tout moun wè l, tout moun dakò avè l. E pa difamasyon. Renel Senatus, alyas Zokiki, kòm yon avoka ki konn sa k rele dwa, Theriel Thelus fè tiye Sexy avèk fos enfòmasyon. Li fè boule Kafoufèy avèk yon fo sniper. Pèp ayisyen mande w pou reyaji. E si w pa reyaji, m p ap kanpe. Pèp ayisyen mande w pou reyaji nan non Sexy. Omwen, yon viktwa a kòmanse nan non Sexy. Pèp ayisyen mande w pou reyaji. E pèp ayisyen, ban m Facebook, ban m Instagram. Si Renel Senatus pa vle fè lèt fòmèl, kòm yon kriminolog ki etidye a linivèsite d'Ottawa, si w renmen Sexy, moun ki pran nan abi yo, Theriel Thelus pa t gen pyès dwa pou l achte machin blende ba komisè Muscadin. Ou gon devwa, m garanti w w ap jwenn rezilta. Fè sa, si w renmen Sexy, si w renmen H-Taliban, si w renmen Asap, si w gen moun ou ki pran nan fo imigrasyon, ou gen sa pou fè, rele FBI nan nimewo sa. Rele FBI nan nimewo sa. 754 703 20 00. Ban m reprann, 754 703 20 00. Rele FBI, di FBI, men kisa on fo jounalis kanpe Lèzetazini, men kisa l ap fè ann Ayiti. M garanti w, se yon kriminolog mwen ye, fè m konfyans, fè m konfyans. Se yon kriminolog m ye. Se yon jiris mwen ye, fè m konfyans. M te ba nou rezilta deja, m te di nou m ap ba nou rezilta pye kochi Kanada a, ki te fè petisyon ki di se vòlè ke m ye, san prèv, san anyen. M te di nou m ap fè moutre nou ke towo sa pa gen dwa janm met pye l Lèzetazini. E nou te jwenn solisyon. Ti vakabon k vin pran pou li k ap vann machin kraze. Ti vakabon k vin pran pou li k ap vann machin kraze. M te di nou m ap ba nou rezilta ansanm avè l. M te di m ap voye lapolis al lakay li tousuit. M te ba nou rezilta. Tande m, se mwen k ap pale. Si w vle fè m konfyans, fè m konfyans. N ap jwenn rezilta a Theriel Thelus. Paske Theriel Thelus pa gen nil dwa. Theriel Thelus pa gen nil dwa pou l achte, pou l fè kèt ki pral sou pwòp akawont li, pou l achte machin blende pou voye bay Muscadin pèsonèlman zanmi m. Sa pa fèt nan pyès enstitisyon di mond. Sa se yon krim entènasyonal ke li. Paske si w vle fè yon don, w ap rele chèf de lapolis la, w ap rele minis jistis la, w ap rele leta ayisyen. Ou fè yon don a leta ayisyen, men pa yon zanmi w pèsonèl. E pou fè kèt sou kont pèsonèl ou, sa pa fèt. Tande m se mwen k ap pale. Ban m, ban m, ban m, ban m, ban m bagay. Se yon krim entènasyonal ke sa ye. Ou fè moun mouri. Sexy mouri. Pa bliye mansyone bagay sa yo avèk FBI. Di FBI men kisa misye fè. Di FBI men si w pa jwenn rezilta m kite entènèt la. Se mwen ki di l se fini. Bon m etidye monchè m konn kote pou m ale. Tande m se mwen k ap pale. Si w pa jwenn rezilta m kite entènèt la. Bon m etidye monchè depi m di w bagay se fini. Tande m, Université d'Ottawa, si w pa jwenn rezilta, ke tout liv, ke tout liv de dwa boule, ke tout liv kriminoloji boule, si w pa jwenn rezilta, ou pa bezwen avoka, ou pa bezwen anyen pou sa. Prèv yo la, yo sou entènèt, y ap jwenn yo. Tande m, se mwen k ap pale. Prèv yo la, yo sou entènèt, y ap jwenn yo. Tande m, se mwen k ap pale. Thérel Thelus pa gen nul dwa pou l akize yon piti ou di ke ou wè l avèk zam nan men l, ou wè l nan gang e ou wè foto l jiskaske ou voye e ou tande l di l, m ap tann Sexy nan dcpj pou m fè mare l. Men kòm Sexy pa vini l fè tiye l. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. M ap tann Sexy nan dcpj pou m fè mare l. Men kòm Sexy pa vini, li voye al ba l bal nan tèt nan zòn bò lakay li. Tande m se mwen k ap pale. Kòm yon kriminolog, kòm yon jiris, m di w sa, rezilta w la pou sexy. Thérel Thelus pa gen pyès dwa pou l itilize yon fo sniper, sa se yon krim entènasyonal li ye an dwa penal. Tande m, tande m, an dwa penal ou bezwen 2 bagay, ou bezwen actus reus epi ou bezwen mens rea, ou bezwen entansyon ak la epi pou ak la komèt pou yo ka pou yo ka akize w kòm yon kriminèl. Thérel Thelus li te gen entansyon an kreye yon fo sniper epi ak la fèt vre tout moun kri e kafou fèy mouri kay yo boule. Sa son ak kriminèl li entènasyonal. Rele FBI, eksplike FBI sa. Men nimewo FBI. Thérel Thelus ou atake move moun nan monchè. Pa atake moun k al lekòl. M klin m al lekòl epi m ou atake pa fè sa. Pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Rele FBI nan nimewo sa. Kameramann pran m byen. Rele FBI nan nimewo sa. Omwen sexy a kontan kote l ye a. 754 703 20 00. Misye rele Theriel Thelus. Misye rele Theriel Thelus. Men ni. Krim entènasyonal. E asire w ke ou bay 3 pwen. Sexy, ke misye di ki nan gang, san prèv. Asire w ke ou di misye achte yon machin, li fè GoFundMe sou kont pèsonèl li, pou l achte yon machin ba yon komisè di gouvèneman. Ok? Epi twazyèm bagay, asire w ke w di misye itilize yon fo sniper pou al boule Kafoufèy. Asire w ke w di leta ameriken ke tout bagay yo sou entènèt, sou TikTok, jis google sexy, jis google Kafoufèy, jis google Theriel Thelus epi y ap jwenn tout bagay. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. Antoulèka pèp ayisyen. Li tris, men gen chanjman ki ka fèt. Nèg gang yo, m pral pale avè nou kounye a. Nèg gang yo, m pral pale ansanm avè nou kounye a. Mesye, nou bezwen lapè an Ayiti. Paske si pa gen lapè an Ayiti, pap janm gen eleksyon. Paske nou wè politisyen yo, nèg yo pran pòz, sa k fè yo pa ka fè eleksyon an Ayiti, se paske peyi a ap mal fonksyone, peyi a gen krim ladan l. E lè konsa, pitit ou pap janm yon medsen nan lavi l, pitit ou pap janm moun nan lavi l, pitit ou pap janm yon doktè, pitit ou pap janm yon cireur de chaussures. Pitit ou pap janm anyen nan lavi l. Paske, si pa gen jenerasyon, si pa gen jenès, pap gen peyi. E m garanti w, si nou pa pran konsyans jodi a, mesye, si nou pa pran konsyans jodi a, pèp ayisyen tande m, tande m, nèg gang yo, Politisyen yo pap pran konsyans. Paske yo menm y ap vwayaje tout kote, yo ka sòti, yo ka fè sa yo vle. Pa gen rezon pou yo pran konsyans. Nèg k ap vann nou zam yo pap pran konsyans. Paske se fòtin yo ke y ap fè sou do nou. Pandan y ap itilize nou. Mesye, tande m se mwen k ap pale. Si nou pa pran konsyans jodi a la a. Nan 5 an kap vin la, nan 10 an kap vin la, nou menm ankò nou gen pou nou wè Ayiti epi nou pete kriye. Paske yon peyi pa konn fèt, pa gen anyen k fèt san pepinyè. Imajine w Barcelone jodi a, li pat gen La Masia, Barcelone tap tonbe an grapyay anndan kokorat paske Barcelone pa gen kòb pou l te ka achte yon bon jwè a leksteryè. Men vi ke li te gen La Masia, L ale nan La Masia, l pran tout jèn yo nèt san yon dola, san l pa achte anyen. Epi l fè Barcelone jodi a la. Sa voye yon mesaj dirèk ba ou. Paske pa bliye, an kominikasyon, yo di w resepsyon, mesaj, epi kanal. Barcelone voye yon mesaj dirèk ba ou ki sipoze pase nan kanal la pou w ka resevwa l. Li di w ke san jenès pa gen avni. Jenès ayisyèn nan, se nou menm ki Ayiti, se nou menm ki fòs la, se nou menm ki pouvwa. Men pran peyi nou an men jodi a menm. Paske Si jenès sa ke nou wè la, ki pa gen lekòl, tande m, se mwen k ap pale. Tande m, se mwen k ap pale. Ki pa gen lekòl, ki pa gen wout, ki pa gen espwa, ki pa gen anyen, ki pa gen manje, ki pa gen anyen. Di m nan dizan timoun ki te gen senkan jodi a, ki pral gen dizan, ki pral gen kenzan, kisa l pral devni nan lavi l? On gang? On kadejakè? Si l gentan rive nan laj sa a. Paske depi a 12 an, 13 an, 14 an, nèg yo gentan ap ba timoun yo zam. Di m ki kote l pral rive. Anben, nèg gang yo, m di nou sa e fè m konfyans. Nou ka lib. Men pou nou lib, fò nou gen padon pèp ayisyen. Se pa ameriken ki ka padone nou. Se pa premye minis, se pa depite, se pa senatè. Se pa direktè lapolis, se pa chèf de lapolis, se pa minis jistis ki ka padone nou. Tande m, se mwen k ap pale. Tande m. Men gon sèl moun ki ka padone nou. Li rele pèp ayisyen. Pa gen moun ki ka goumen a pèp nan pyès peyi di monn. Kòm yon kriminolog, minè an kominikasyon a linivèsite d'Ottawa, jirist, tande m, se mwen k ap pale. Pa gen moun ki ka padone w. FBI pa ka padone w. Paske FBI, si l ta vle padone w, pèp ap rele anmwey. Li sipoze ale pou l fè pèp la plezi. Direktè jeneral lapolis la, si l ta kenbe w, tout pèp la nan mouda l maten, midi, swa, chalè sa a p ap bon pou li. E sa k fè m di nou, si n vle rezilta, nèg atis yo m twouve nou sanwont anpil. Eskize m, eskize m men se verite. Nèg atis yo, m twouve nou sanwont anpil. Jounalis kraze karyè nou san nou pa wè sa. Anvan m tounen nan sijè sa a. Jounalis kraze karyè nou san n pa wè sa. Jounalis fè tout gang yo popilè nèt. Theriel Thelus fè tout gang yo popilè nèt nan site non yo maten midi swa. Nèg ki te Kafou fèy, ou di mwens Kafou, ki potko nan gang, men vu ke l tande Thérel Thelus ap pale de lanmò de patnè, bon, di mèt Laplèn nan, kòman misye rele? Lanmò 100 jou, vu ke l tande Thérel Thelus ap pale de lanmò 100 jou, e ou vin oblije al konn kiyès ki lanmò 100 jou a, ou al swiv lanmò 100 jou. Lè w al swiv lanmò 100 jou, ou wè lanmò 100 jou se pil lajan ameriken ki nan men l, ou wè lanmò 100 jou se bawon plèn nan l ye, ou wè lanmò 100 jou gen gwo bijou sou li, ou di a, si m pran Kafoufèy tou, Theriel Thelus pral kòmanse pale de mwen, m pral gen menm valè lajan ke lanmò 100 jou genyen an. Paske, pa bliye m sot di nou sa, an dwa, gen de bagay, gen sa yo rele w dissuasion e reyabilitasyon. Dissuasion an, sa l fè w, li, si lapolis t ale l ba lanmò 100 jou bal, menm lè Theriel Thelus t ap pale de lanmò 100 jou, ou menm ki Kafou w t ap di, hum, m pa bezwen lanmò 100 jou nan vi m paske lapolis ap vin ban m bal tou. Sa yo rele w dissuasion an dwa. Men, kòm lapolis se reyabilite l reyabilite gang. Politisyen yo se reyabilite yo reyabilite gang. Daprè sa m tande sou entènèt la, Krisla te nan prizon. Kot Krisla jodi a? Li deyò, sa vle di se reyabilite yo reyabilite gang. Kiyès ankò? Izo, m kwè Izo te pran prizon deja. Kot Izo jodi a? Izo deyò, sa vle di w se reyabilite peyi a reyabilite gang. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen k ap pale. Se mwen ki ka itilize tèm yo, paske m konn kisa yo vle di. M pa bliye, Kanada reyabilite moun, Lèzetazini disyade moun. Se mwen ki ka pale w de ni Kanada, se yon Kanadyen m ye, e la m etidye tou, e mwen ki ka pale w de ni Lèzetazini, paske se yon Ameriken m ye, se la m fè metriz tou. Sa vle di, lè m ap pale ansanm avè w, lè m ap di w disyazyon, m ap di w reyabilitasyon, se paske sa m ap di w la m konnen l paske m etidye pou sa. Tande m se mwen k ap pale. Tande m se mwen, manman yo, manman yo renmen lè jan m sot m ap pale. Yo di, menm moun m ap di pitit mwen an gade toutan wi. Menm moun m ap di ti pitit mwen an gade toutan an, li sou TikTok ap ranse maten midi swa, sou Facebook ap poste foto toutouni, epi gon sèvo ki gaspiye kòb, eskize m, eskize m, ki envesti kòb nan inivèsite, l ap fè kou gratis pou yo, epi yo pa swiv, yo ki bon vye valpa, ki fè 3.